Bonjou, bonswa a nou tout ki toujou pran san, ki toujou pran tan pou nou gade videyo m yo e answit aplike yo nan sikonstans oubyen nan moman ke nou bezwen yo. E menm jan avèk anpil YouTuber, se pa tout ki gen volonte kòmsi bay lòt YouTuber ki fèk ap pran zèl oubyen ki fèk ap kòmanse nan domèn nan jarèt pou yo ka kontinye travay. E mwen menm pèsonèlman, mwen chwazi pataje tout enfòmasyon ke m genyen ki ka ede yon lòt moun avanse nan menm domèn videyografi oubyen YouTube, moun k ap kreye kontni sou YouTube. Ok? E aparaman ou se yon, ou menm ki ap swiv mwen an, mwen konnen ke anpil nan nou se YouTuber ke nou ye tou. Ou se yon YouTuber, ou ta renmen mete bèl kontni nan videyo w ap travay yo pou ka bay yon pi bèl aparans, ebyen ou sipoze swiv videyo sa depi nan kòmansman an jiskaske l fini. Se pa tout YouTuber k ap panse pou travay yon videyo konsa pote pou nou, pou enfòme n, ebyen mwen, m pote l pou nou. San m pa bezwen di nou, nou konnen gen anpil sit wèb ki mande pou w peye gwo lajan pou w telechaje kontni pou w mete nan videyo e anpil nan yo tou pa souvan satisfè w ak videyo ke y ap pwopoze w yo. Yon senp ti kontni videyo ka koute w plizyè grenn dola ameriken. Sa se bagay mwen konnen, e sa se bagay anpil youtubè tou, kit li pwofesyonèl, kit li pa pwofesyonèl, konnen ke kòman koze kontni videyo koute anpil. Pou m ede n sispann bay tèt ou pwoblèm pou kontni, m pote ti videyo sa pou ede w. E ak ti videyo sa, w ap kapab gen, w ap dekouvri yon pakèt bann konesans, e w ap dekouvri yon pakèt bann resous ki genyen ki pou ede w travay videyo, kontni videyo pou w fè li sa menm jan mwen menm ke m travay kontni videyo pa m yo. Kisa li ye? De kisa videyo sa pale? Ebyen, men repons ak kesyon poze an. Videyo sa pale de 9 nan tout sit wèb ki genyen pou telechaje videyo gratis pou mete kòm kontni nan videyo ke w ap poste sou chèn YouTube ou oubyen pou nenpòt lòt pwojè videyo. Fon ti kalme w, chita, pran san w, ban m pale avè w. Premye aplikasyon oubyen sit wèb, byen antandi m ap di sit wèb, premye sit wèb ke w ka vizite ki kapab ede w telechaje de kontni gratwi san ke w pa peye yon goud pou li, li rele Pixabay. Pixabay. Pixabay ofri pi plis pase 1.2 milyon imaj ak videyo gratis ti cheri. Sa vle di ke w pa bezwen pèmisyon pèsonn pou itilize imaj ak videyo sa yo menm lè se pou zafè biznis pa w. Lapolis p ap arete w e w p ap gen pwoblèm dwa dotè ni ak YouTube tou pou sa paske sit sa yo se travay sa yo fè menm, bay moun posiblite pou telechaje san pwoblèm san lajan, imaj ak videyo ke yo gen sou sit la. Dezyèm sit wèb la nou gen an se Pexels e li senp, pou ale sou sit wèb sa ou ka annik ale sou Google ou ekri www.pixabay.com oubyen tou ou gen dwa ekri www. Oubyen ou ka annik ekri Pixabay sou Google, yo pral louvri paj la ba ou, w ap antre sou paj Pixabay lan, epi w ap otomatikman w rantre sou li, y ap pwopoze w oubyen w ap wè tout bagay ke yo genyen gratis yo, imaj ak videyo. Dezyèm sit wèb lan se www.pexels.com. Pexels li menm li te kòmanse kòm yon sit wèb kote ke w te ka sèlman vin chwa vin telechaje imaj oubyen foto gratis. Men depi kèk tan ankò, lè ekspè oubyen moun ki ap dirije sit wèb Pexels la, yo vin wè ke li enpòtan, yo vin kreye de videyo ke w ka telechaje tou kòm kontni pou travay videyo pa w mete sou chèn YouTube ou antanke yon YouTuber oubyen nenpòt lòt moun nan ki bezwen travay yon pwojè videyo. Ou wè sa m di w lan? E wap ou ka, kèlswa videyo ou bezwen, ou ka annik tape non videyo a nan espas vid ki sou sit wèb Pexels lan, epi wap jwenn ase videyo oubyen imaj ki ap fè w plezi pou w ka travay videyo w la depandaman de sijè ke w vle trete a. Ok? Twazyèm nan se Videvo. Videvo ou Videvo, m di Videvo se an anglè, men si n t ap di l an fransè oubyen kreyòl, n t ap di Videvo. Videvo li ofri w yon stock de videyo e ki gen grafik ladan l ki kreye pa yon kominote de yon pakèt bann itilizatè. E itilizatè sa yo menm, yo kreye videyo ak foto sa yo, yo poste yo sou sit wèb sa, kote ke w ka pran yo. san okenn pwoblèm, ou ka itilize yo san w pa nan okenn pwoblèm avèk pyès otè. Ok? On sèl restriksyon ki genyen nan Videvo oubyen Videvo, se yo bezwen ke a chak videyo w ap download, si w fin download yon videyo, videyo sa yo pa ta renmen ke w reyitilize videyo sa pou al fè lajan. Kòmsi nan sans ke kòmsi yo fin poste, yo poste videyo a sou website pa yo menm pou pran yo pou al mete sou website pa w tou pou moun ka telechaje l pou lajan kèlkonk. Paske se yon bagay ki toutafè gratis, pa gen mwayen pou w ap pran menm videyo pa yo a ke yo poste a pou w ap mete l nan, ann di ou gon yon sit web pa w tou ki la pou k ap jenere videyo pou al vann videyo sa tou. Paske se yon bagay ki gratis la, yo ka genyen pwoblèm ansanm avèk ou. Katriyèm sit web la ki se Life of Vids. Ou ka annik ekri sou Google Life of Vids. Epi, ou klike sou Life of Vids lan, li ouvri devan w. E Life of Vids lan se yon koleksyon de ansanm videyo ki gratis, menm jan avèk Pixabay, Pexels, Videvo. Se yon ansanm de videyo ki gratis e pou kapab jwenn aksè pou telechaje videyo sa yo e yo san limit, w ap sèlman, lè w fin monte sou Life of Vids lan, w ap sèlman kreye yon kont, w ap sèlman kreye yon kont itilizatè, w ap mete adrès elektwonik ou, epi chak jou, konvenableman, y ap voye 10 videyo ba ou pa jou. Sa vle di nan 10 jou, w ap gen 10 videyo ki nòmal, ki klas. Sa se videyo y ap chwazi pwopoze w oubyen y ap voye ba ou, men ou menm tou ki ta vle pran videyo pa w, ou ka klike sou Live Vids lan pou w kapab pran videyo pa w. Senkyèm videyo, senkyèm, dezole, senkyèm website la se Splitshire. Splitshire, Splitshire, li te kreye kòm yon, li te kreye pa yon web designer, sa vle di yon moun ki konn fè design nan kesyon bay website, ki te rele Daniel Nanescu. Misye te vle kreye sit sa pou te bay posiblite ak moun ki vle telechaje nenpòt foto oubyen videyo gratis, swa pou yo itilize pou bezwen pèsonèl yo oubyen pou bezwen ki gen rapò avèk, pou bagay ki gen rapò avèk biznis, sa pa t deranje l. E se sa k fè tou li te vin rive kreye website sa antanke yon moun ki gen yon touch pèsonèl de sa li fè sou sit li a. Ok? Donk, li gen yon pakèt bann bèl sèn, bèl videyo ke w ka telechaje nan yon sèl mwens klik, tip, ou gen videyo sou telefòn ou, swa sou laptop ou, swa sou tablèt ou, oubyen kèlswa gadjèt elektwonik ke w ta genyen nan men w. Ou wè sa m di w lan? Se sa k fè sa. E sizyèm nan se, sizyèm nan se Destill. Destill lan, li menm se toujou menm bagay la wi, Destill. Se toujou menm aplikasyon toujou, yo bay menm sèvis lan. Monte sou yo, sou Google ou ekri Destill, www.destill, www.destill.com, epi ou monte sou li, li ap ba w posiblite pou ou telechaje videyo ak imaj gratis san ke ou pa nan pwoblèm ak pyès moun, ak pèsòn. Setyèm nan se Stock Footage for Free. Stock Footage for Free. E jan ou wè li ekri a, jan ou wè l lan la, se Stock Footage for Free, se menm aksè a tou li bay, ou kapab telechaje videyo pou fè kontni videyo yo bèl san ou pa nan depanse gwo lajan pou ou kapab jwenn kontni sa yo, paske se de kontni ki gratis. Uityèm nan se Videezy, Videezy oubyen Videezy. Donk, li se yon laj koleksyon de videyo ke ou kapab telechaje sou li pou fè, swa pou itilize pèsonèlman, oubyen pou itilize nan kad dafè, oubyen nan kad videyografi, kèlkeswa jan sa ye a. E nevyèm nan, li se Vidsplay. Vidsplay la, li se menm aksè ankò li bay avèk tout lòt aplikasyon. Ban m fè yon ti rezime pou nou de tout 9 aplikasyon, de tout 9 website ke m sot pale a. Premye website la se te Pixabay, dezyèm nan se Pexels, twazyèm nan se Videvo oubyen Videvo, katriyèm nan se Life of Vids, senkyèm nan se Splitshire, Splitshire, sizyèm nan se Destill, setyèm nan se Stock Footage for Free, uityèm nan se Videezy, nevyèm nan se Vidsplay. Mèsi dèske w te rete pou w gad videyo sa jiska lafen e apati de jodi a, gen anpil pwoblèm ke w te konn ap bay tèt ou swa pou kontni oubyen pou te kreye bèl videyo antanke YouTuber, tout bagay sa fini. Si w ta renmen gen plis videyo ankò, ou ta renmen rete konekte avèk mwen pou konn tout sa m tout sa ke mwen pataje kòm enfòmasyon, w ap fè yon sèl travay. Ou gen pou w sèlman ale sou ti anba videyo a, ti bouton wouj la, w ap klike subscribe ki siyifi abòne, Epi w ap klike sou ti klòch la pou w ka jwenn tout notifikasyon ke m genyen pou mwen pibliye sou chèn YouTube mwen an. Pa bliye, renmen, pataje, kòmante epi abòne ak chèn nan. Jeff Berry, The Visionary, la pou sèvi w e la pou pote bon jan mesaj pou ou.